Ok, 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 fanatik mwen yo, sa k ap fèt, kòman nou ye? Mikey Love lan kay la, nou gen lontan depi nou pa wè vwa, nou pa wè vizaj la. E mwen la, m ap travay, m ap travay pou pèp mwen, pou peyi m. E pou jan m ap gade jan peyi a ap fonksyone la, Bondye ban m enspirasyon, Bondye ban m panse, Bondye ban m lanmou a kè pou ke m chante pou peyi m, pou m chante pou drapo m, pou m chante pou pèp ayisyen an ki se Mikey Love Haiti ki se pitit pèp la, pitit zantray la. E jan m konnen ke eta sante nou pa nòmal pou sa n ap andire, Bondye ban m enspirasyon pou m fè mizik sa pou nou, kote ke le 9 trè byento, si Bondye prete n lavi, nou pral enjoy mizik sa ansanm avèk mwen sou tout teritwa ayisyèn nan. Ann tande yon ti kal lan bèl pwojè sa ke Bondye ban mwen kòm enspirasyon. Ann tande! Woyoo! Ay ki la! Nou gon peyi ki rele Ayiti cheri. Tèlman n te gen lanmou, nou te siyen bèl dèzanti. Endepandans 1804, linyon fè lafòs anvayi lemond. Politize pouvwa, divize n a chak segonn. Ti nèg je vèt kanpe nan tou, ap kriye sou nou chak jou. Tèlman n viv egoyis, koz lamizè a fè wonn nou. Fon ti kanpe la, alò se konsa m kòmanse pataje bon manje sa ansanm avèk nou kote bouch nou pral kouri dlo, zòrèy nou pral gen fyète, zòrèy nou pral kontan tande sa k gen pou l vini an, ke se le 9 trè byento, otomatikman lanati ofri m sante menm jan avèk pèp ayisyen an nou pral enjoy mizik sa. Pa gen pwoblèm, manje a nan wout, l ap vin nan bòl ou, epi baww!